Yes. Aktyèlman nou nan lakou Bitèt. Lakou Bitèt se kote ki toujou gen gwo parad, pi gwo fèt drapo nan Fondènèg se nan lakou Bitèt sa toujou fèt. Depi sou Edmon pase sou Bawo rive sou Monèy Desalin e aktyèlman nou avèk direktè Monèy, kòman nou ye la? Ebyen nou la e mèt seksyon. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Donk kòman fèt la ap ye demen la, ki preparatif k ap fèt pou fèt lan demen la? Jiska prezan la mèt seksyon nou kapab remake depi deyò w ap wè sa, li ba w yon ide ki jan fèt la ap ye. Yes, yes. Paske se yon fèt popilè. Fèt la li fete tèt li. Ok. Byen ke gen kèk bagay nan tradisyon yo kale. Yeah. Men aktyèlman nou kapab di an gwo, fèt la toujou rete fèt drapo. Ki se ou konnen ke si n ta fè yon ti rale sou drapo a, se drapo a ki ini le pèp ayisyen. Donk fè yon ti rale sou drapo a pou nou. Wi, alò drapo a nou konnen ke depi kreyasyon drapo a jiska jounen jodi a, li rete yon senbòl, yon senbòl kote ke lè w gade li, ou santi w retwouve w anndan drapo a. Yeah, yeah. E pa gen yon Ayisyen ki pou ta, menm si w ta nan yon peyi etranje, menm si w ta nan yon peyi etranje, il sifi ke w wè drapo a, ou wè ou menm antanke Ayisyen. Senbòl la menm. Men poukisa se Bitèt li toujou fete? Bon, ou konnen ke gen de bagay, d'une manière traditionnelle, ke w pa ka voye ale. L ap toujou rete la, malgre tout sa k fèt, tout tantasyon k te fèt pou l pa t fèt Bitèt, men Bitèt toujou rete yon kote ki rale moun vini, dyaspora, tout moun vin nan fèt drapo a. Ya, se sa m toujou remake. Ok, ok. E ane a bagay la pral pi grandyoz la? Wi, bagay la, wi, l ap pi grandyoz, alò avèk sètèn modènizasyon. Ok, ou konprann? Ok. Teknoloji a tou. Men kanmenm, li rete fèt drapo ke w te konnen nan Bitèt. Ok, ok. Men ki valè lekòl k ap patisipe la? Natirèlman, bon, ou konnen, sètèn fwa, lekòl yo gen ti retisans, sitou gen de tip de lekòl, y a lekòl piblik, y a lekòl non piblik. Lekòl piblik yo, se yo menm ki plis alinye. Ok. Men prive yo, konnen yo pa twò twò vle alinye yo, men kanmenm sa p ap bay okenn chanjman nan fèt la. Pafwa m konn wè yo fè l tou Kosmopolit, li toujou ap fèt konsa ane a oubyen isi an sèlman? Bon, nou pa konnen Kosmopolit la, se te yon balon desè. Ah ok, yo t ap eseye. Se te yon balon desè, men jiskaprezan sa m konnen, se isi a la, n ap genyen fèt 18 me. Ok. Men lè fèt 18 me a konsa, Leta konn debloke lajan oubyen kòman sa fèt menm? Bon, otrefwa lameri te konn bay. Men m pa konnen si e paske bagay katèl enterimè, m pa konnen. Men yo pa twò reponn aktyèlman, se nou menm kòm lidè ki anndan lekòl la, bon, ou konnen gen kèk ti bagay ki pou fèt. Nou, se nou menm ki degaje nou pou fè l, men Leta pa twò prezan. Bon, m pa konnen sa k pase, men Leta pa prezan aktyèlman la. Men èske nou solisite Leta tou? Èske nou fè demann? Okontrè, se Leta ki ta dwe solisite nou. M pa konn si w wè, se Leta ki ta dwe solisite nou. Paske se lakay nou fèt la. Se Leta ki pou solisite nou, se pa nou ki pou solisite Leta. Donk timoun ki nan parad yo, nou ba yo manje oubyen kòman sa fèt? Oh, non, timoun nan, otrefwa te konn gen mouvman, de sa ta rele de mouvman spòtif. Kounye a se konte pa defile. Bagay la vin modènize, se pa menm jan. Nou pa genyen mwayen pou nou bay timoun yo, nou di paran yo, bay yon ti bagay, mete nan pòch yo, epi aprè, depi yo fin vin la tou yo lib. Nou pa gen twòp mwayen, paske ou konnen kou lavi a monte, nou pa t ap kapab bay. Ok, ok, ok. Si Leta te reponn, kòm Yeah, nou t ap fè bagay la pi grandyoz. Nou kapab gon bidjè pou sa. Yeah, yeah, konprann, konprann. E n ap kòmanse a kilè, n ap tèmine a kilè? Fèt la? Non, sa depan de anplè fèt la, sof ke sa nou konnen, fèt la gen Te Deum a Pepèl, legliz katolik, paske ou konnen legliz la li lye, legliz katolik lye avèk Leta ayisyen. Fòk gen Te Deum, elèv yo patisipe, lèzotorite patisipe, epi aprè ap gon defile sou lari an la, epi aprè pral genyen isi a la defile, epi aprè ap gen priz de pawòl. Aprè, bon, priz de pawòl kapab genyen de je tou, je, epi aprè, se sa k fè m pa ka di w l ap kòmanse a kilè e l ap fini a kilè, l ap selon pwogram, pwogramasyon an. Men m panse se yon bagay, bò 2 zè kapab omwen ka enterè a pral diminye apati de 2 zè de laprèmidi. Ok, m pa konnen si w gen yon mo espesyal pou moun k ap vin patisipe nan fèt la? Mo espesyal nou gen pou nou, pou moun k ap vin patisipe nan fèt, li pa lòt bagay, fèt la se fèt yo, se pou yo l ye, se toujou gade kalm yo, ou konprann, pran ti plezi yo epi avèk tout disiplin ke sa gen ladan l. Paske nou sèlman yon ti fèt, aprè fèt la ou gen dwa tande moun nan difikilte, nou pa ta swete sa. Alò n ap di tout moun, menm si w ap pran ti gwòg ou, pran li avèk tout prekosyon ke l gen ladan l. Ok. Donk m pa konnen gen anpil dyaspora ki fokis sou fèt la tou ki pap ka la, ki sonje jan sa te ye lontan, men malerezman ki pap ka patisipe. Donk m pa konn si w gen yon mo pou moun sa yo. Mo n ap di yo kanmenm, se pou yo ede nou nan kote pa yo, nan mwayen pa yo, pou nan fèt yo, lòt fèt k ap vini yo, pou yo kapab patisipe avè, men ede nou nan mwayen, paske si il s'agit de yon ensekirite ki genyen anndan peyi a, m panse ke bon, tout moun, tout Ayisyen t ap met tèt yo ansanm pou gon yon klima de serenite, de kalm, k ap pèmèt ke tout moun vin retwouve yo lakay yo pou yo kapab patisipe nan yon fèt konsa ki se fèt tout Ayisyen. Yeah. Mèsi anpil, Dirèk Monay, se te yon plezi. Bon, se te yon plezi, Mèt Sexo. Dakò, mèsi anpil. Alright. E aktyèlman nou avèk Mèt Leonel Pontura. Pontura oubyen Pointura? Pontura, P-O-N-T-U-R-A-T. Ayayay. Ou jwe ki wòl nan Bitèt, nan lekòl Bitèt? Bon, mwen se gadyen prensipal nan enstitisyon an. Wi. Mwen travay nan enstitisyon sa a depi lane 1986 a nos jours. 86? Wi, depi 86 a nos jours. Ok. Donk kisa w fè egzakteman kòm gadyen? Bon, wòl mwen kòm gadyen se jis prepare les salles de classe, la cour, epi d'autres choses, epi m gen yon kantin tou, ou konprann, jis se mwen menm ki responsab kantin nan tou, jis pou bay kantinyè yo, remèt kantinyè yo tout bagay. Ok, ok. Donk depi 86, sa fè lontan? Wi. Dès le premier temps, mwen te travay antan ke pwofesè benevola, kòm benevola. Ok. Ou konprann? Pou demen la, kòman fèt la pral ye menm? Ki wòl gadyen an nan fèt 18 me a? Wòl gadyen an nan fèt la, se jis mete l an kolaborasyon avèk direktè a, jis pou soti yon, pou fèt la soti yon reyisit. Ou konprann? Wi. Donk, m wè pa tèlman gen preparatif kòmsi lapenti, dekorasyon, nou pa tèlman fokis sou bagay sa yo. Bon, anfèt, se leta ki ta dwe ban nou kou depòl, men leta, sanse m gen dwa di menm, alò jis demisyone, m pa konnen, paske sa fè lontan nou pa janm jwenn yon kouch penti sou kay yo isi an, ou konprann, kay yo rete konsa, ou konprann, anfèt, kapasite direktè a pa pèmèt kòmsi pou l pentire batiman yo. Ou konprann? M pa konnen si w gen yon mo espesyal pou tout moun ki pral patisipe nan fèt la demen. Bon, anfèt, mo espesyal, nou di, n ap di tout moun yo byenveni e n ap tann yo grandyozman jis pou fèt la kapab reyisit tou, ou konprann? Pou n fete grandyozman. Ok, ok. Mwen fyè, mwen fyè. Men jiskaprezan ke m ap travay antanke gadyen ankò yon lòt fwa pou m di w, paske li ede m prepare anpil pitit ki te deside mache avèk mwen, ou konprann, paske la m rete kwè e s on fyète pou mwen difè ke ou vin fè entèvyou sa a avèk mwen jounen jodi an la, E m ap fyè tou pou m di lemonn se yon pwojenitir mwen tou. Ou konprann? Se yon pitit mwen ki vin fè entèvyou sa jounen jodi an la avèk mwen. Wi, m te elèv ou an preparatwa 1. An preparatwa 2. Kon yon elèv ke m te prepare nan yon fason ki pa t kòm lèzot. Ou konprann? E ke mwen fyè jounen jodi an la pou m anfas ou, kote ke w ap fè m, w ap fè lemonn wè m. Ou konprann? Mwen fyè pou jounen jodi an la. Mwen tou menn, mwen tou menn. Paske w te byen fòme m. Dakò, mèsi byen monchè. E monchè, dayè, difè ke m santi m fyè, m travay an kalite de gadyen, m gon seri pitit la, okontrè ki pral trè fyè, yo pral wè m, yo pral wè m nan entè, ou konprann, e devan yo, ou konprann, y ap, okontrè, yo pral trè kontan pou yo wè m, pou yo wè m jounen jodi an, paske petèt yo te gen dwa bezwen wè m, yo pa t ka wè m, men via entèvyou sa, e monchè, m ap koube m byen ba antanke pitit mwen, ou konprann, paske nan lavi an, e otè a di w sa, si pitit la pa depase paran an, sèke pa gen pwogrè. Ou konprann, jounen jodi an la, m santi se yon rekèy de jwa pou mwen, kote ke ou vin fè lemonn wè m, ou konprann, e pou yo konnen ki moun ke Leonel la te ye. Se yon pè de 61 an k ap pale la, ou konprann. 61 an. 61 an, ou konprann. Mwen fèt 19 out 1961, ou konprann. Jis. Men ou parèt trè jèn. Bon, mèsi byen. E mwen gen gras Bondye, mwen se yon relijye. E non sèlman m di m fè klas mwen nan kolèj Armée du Salut Fondènèg, jiskaprezan mwen rete sòlda nan L'armée du Salut. Ou konprann? Mwen rete sòlda nan L'armée du Salut. E mwen se yon sòlda tou pou Senyè a. Amèn, amèn. Dakò. Alelouya! Alelouya! Enben, se te yon plezi, wi, Mèt Leonel. Monchè, mwen menm. M pa konnen si w gen yon dènye mo. Bon, dènye mo, monchè, se mo, avèk mo remèsiman an ke m ap rete, jis m remèsye w difè ke ou vin fè entèvyou sa avè m jounen jodi an la, jis pou fè m rekonèt par le monde. Dakò, mèsi anpil, se te yon plezi. Dakò, mèsi byen, monchè. All right. Depoze l! Tout moun atè. Tout moun atè, anpil ki sèl moun. Tout moun nèt atè. Pa vin yo pale wi. Tout moun atè, e sa yo ki pa Atè, atè, Dansky, atè. Tout moun atè, pa vin konnen.